Amis d'Haïti et de l'étranger, bien le bonsoir. Nous sommes heureux et fiers de vous retrouver professionnellement et objectivement à l'heure de votre émission de prédilection et imbattable Blocus. Alors Blocus, lancez le rappel, est une émission sociale, politique, économique, juridique, civique, scientifique, philosophique, technologique et culturelle. Elle vous est présentée en direct, bien sûr, et simultanément du lundi au vendredi de 4h à 6h PM sur la chaîne 2, le réseau mondial du savoir et de la connaissance. 106.5 Storm FM, la fréquence de la formation, de l'éducation et de l'information. Nous sommes également live sur YouTube via notre channel Blocus. Alors Blocus, ça s'écrit BLOCUS. Merci de nous être toujours fidèles à l'heure de la fidélité, du savoir et de la connaissance. Et merci de votre précieux et indescriptible attachement à Radio Téléstorm. La tempête de la vérité, de la rigueur, de l'éthique, de l'équité, de l'équilibre et du professionnalisme. Le maître spirituel Edner Fleurant, notre invité ce soir à Blocus. Avec lui, on va analyser spirituellement et mystiquement les concepts pouvoir et esprit. Bonsoir spirituellement Edner Fleurant, bienvenue à Radio Téléstorm, véritable passerelle d'échange, de débats constructifs et de propositions. Bonswa Pierre Richard. Mwen remèsye ou du fèt ke ou te fè apèl a mwen menm ankò jodi a nan emisyon Blocus pou pataje sètèn konesans avèk tout telespektatè e telespektatris de la Storm TV chaîne 2 ainsi que les auditeurs et auditrices de la 106.5 FM Stereo Radio Storm. Se toujou avèk anpil amou ak anpil limyè mwen vini pou nou pataje ansanm nan yon sèl espri, espri damou inivèsèl, sètèn konesans ki kapab pèmèt ke nou viv byen d'une manière positive et harmonieuse. Mwen di w ankò, Pierre Richard, mèsi pou envitasyon w jodi a. D'emblée, de plein fouet, n ap rantre nan deba a. E le concept pouvoir, e si m mande w kisa l enspire w mistikman e espirityèlman, e kòman w ap pwosede pou reponn a kesyon sa a? Gen yon pawòl ki di ou, tout est esprit et manifestation de l'esprit. Lè n ap pale de espri, n ap pran yon egzanp lan ki trè senp pou nou kapab esplike kisa ki espri. Nou kapab pran lo sou sè twa fòm, likid, solid e gazeuz. La matière est la condensation de l'esprit, l'impalpable, l'énergie subtile. Se yon premyè fasèt de manifestation de l'esprit. La matière, la densité, c'est l'énergie condensée, l'esprit condensé. Nou genyen, dezyèmman, espri sur le plan fluidique. Nou kapab pran lo a leta gazeux. Nou kapab pran lo a leta likid. Lè w pran espri sur le plan astral, sur le plan éthérique ou mantal, li vin yon lòt dimansyon. C'est de l'énergie également, men ki beaucoup plus subtil que la matière dense. E twazyèm dimansyon ke nou genyen nan lespri a, ki se leta le plus subtil, ki pli rafine, ke yo rele eta gazeux. Sa vle di li an evaporasyon, ou pa kapab wè l lè sa a. Solid, likid, gazeux, se twa tip karakteristik de manifestasyon de lespri. Toutafè, men ou prezante l nan twa dimansyon, e premyè dimansyon, dezyèm dimansyon e twazyèm dimansyon, se espri, men yo chak pa gen menm tip denèji, gen enèji ki pli pwisant oubyen pli fòt ke lòt. M pa konn si m twonpe m. L'esprit est infini, l'esprit n'a pas de commencement ni de fin. Men syantifikman yo pwouve e demontre des types de manifestation de l'esprit. E tip de manifestasyon sa yo, yo rezime nan twa kategori sa yo ke nou sot enimere la a. Ki egzanp nou pran, c'est l'eau sous ses trois formes, solide, liquide et gazeux. Lespri antan k'enfòm peut se manifester en prenant une forme, et c'est ce qui a été à la base de la création de l'univers. Lespri, l'espace infini qui est au-delà de toute manifestation, ce qu'on appelle le vide, l'informe, l'incréé, qui s'est matérialisé en se multipliant. La théorie scientifique nous parle de Big Bang, kote l'énergie une en tant qu'esprit, ki te antre nan yon grand eksplozyon, e grand eksplozyon sa a, li vin ba nou linivè manifeste, ki materyalize, ki konkretize. Il y a l'univers visible, il y a l'univers invisible. Les deux univers sont les manifestations de l'esprit, l'informe, qui n'a jamais eu de commencement et qui n'aura jamais de fin. L'univers visible, l'univers invisible lan, chak inivè sa yo karakterize kòman? Piske yo di, ni sa k vizib li anwo, ni sa k envizib lan li anba tou. Gen yon teyori ki fè nou konnen ce qui est en haut est comme ce qui est en bas pour faire la volonté d'une seule et même chose. Se Hermès Trismégiste, le grand spiritualiste, qui nous parle en ces termes. Ce qui est en haut est comme ce qui est en bas pour faire la volonté d'une seule et même chose. La seule et même chose, c'est l'esprit. L'esprit qui se multiplie à l'infini dans les univers, dans les galaxies, dans les constellations, dans les différents types de systèmes solaires. C'est l'esprit en manifestation. Nous sommes en train de parler. La parole, c'est l'esprit. La parole n'a pas une forme. On ne peut pas toucher la parole. Le Verbe, on nous dit que la parole s'est faite chair. Le Verbe s'est fait chair. C'est-à-dire, l'esprit s'est matérialisé. En disant, par exemple, faisons l'homme à notre image et à notre ressemblance, c'est l'esprit sous sa forme impalpable, intangible, qui s'est matérialisé à partir de la parole qui s'est condensée et qui a donné naissance à l'être humain. Tout ce que nous voyons dans l'univers manifesté est sorti de l'esprit dans une autre dimension, c'est-à-dire la parole, le verbe, le mot, le son. Dans ce contexte, dans le même registre, d'où vient la parole ou bien d'où vient le pouvoir, puisque la parole c'est également un pouvoir. C'est également le pouvoir, si w vle m di l konsa. Kote l sòti? Il n'y a pas de pouvoir sans Dieu. Dieu est pouvoir. Dieu n'est pas un pouvoir. Dieu est pouvoir. Et le pouvoir a un commencement et le pouvoir inévitablement aura une fin. Tout ce qui a un commencement, inévitablement a une fin. C'est pourquoi Jésus-Christ, dans l'évangile selon Thomas, nous dit, là où est le commencement, là aussi sera la fin. Heureux celui qui se tient dans le commencement et il ne connaîtra jamais la fin. Alors, pouvwa se yon bagay ki gen yon kòmansman e pouvwa inevitableman l ap gen yon fen. Men il ne faut pas confondre le pouvoir et la force. La force est la volonté divine en action. La force n'a pas de commencement, la force n'a pas de fin, mais le pouvoir a un commencement et le pouvoir a une fin. On a toujours tendance à les confondre. On confond pouvoir et force. C'est pourquoi nous allons prendre un exemple vivant pour expliquer cela. On nous parle de pouvoir législatif, on nous parle de pouvoir exécutif, on nous parle de pouvoir judiciaire. En réalité, c'est le pouvoir qui s'est subdivisé en trois. Selon la théorie de Montesquieu. Selon la théorie de Montesquieu. Selon la théorie de Montesquieu. Exécutif, judiciaire, législatif. Mais en réalité, le pouvoir est un. Quelqu'un peut s'ériger en trois pouvoirs. Par exemple, un dictateur, il est le symbole un qui donne trois. Nou sonje trè byen, dans les temps reculés, pas trop longtemps, ces trois pouvoirs s'étaient divisés en un. Comment? Le chef exécutif, c'est lui qui fait les lois et c'est lui aussi qui exécute les lois. Ce chef-là détient tous les pouvoirs. Les pouvoirs. Dakò, toutafè. E ou fini ak eksplikasyon an, pratikman. Wi, m sanse tèmine avèk eksplikasyon. Dakò. Enben, ann vanse. Edner Florent, ann pral gade. Puisque n ap pale de pouvwa e fòs, est-ce que Dieu détient également le pouvoir et la force? Li détient tous les deux. Donk, an klè, li ta à l'origine de tous les pouvoirs. Pouvwa pozitif e negatif. M ka fè yon abonde nan sans sa a. W a sonje m te di w nan kòmansman ke tout est esprit et manifestation de l'esprit. Sa vle di ke tout est Dieu et manifestation de Dieu. L'homme est Dieu incarné. Tout ce que nous voyons dans l'univers est une manifestation de Dieu, c'est-à-dire de l'énergie informe qui n'a pas de commencement et qui n'a pas de fin, qui s'est matérialisée sous des formes infinies. Quand nous voyons l'univers, nous voyons de multiples formes. L'homme est la manifestation de cette même énergie incarnée, manifestée. C'est pourquoi, dans la Bible, quand Jésus disait qu'il était Dieu, et qu'est-ce qui était arrivé? Le peuple était choqué dans son langage en disant qu'il était Dieu manifesté. Et à Jésus de leur répondre, vous êtes des dieux. Nou se des dieux tou. Sa vle di ke tout potansyèl divin nan, li à l'intérieur de nous, nou se li menm an manifestasyon. C'est le microcosme dans le macrocosme. Wi, men lòm, li pa détenir tous les pouvoirs. Li limite la. L'homme n'est pas limité, l'homme n'est pas limité, l'homme Non, piske gen bagay li ka fè. Gen bagay li ka fè, li gen limit li. Gen kote l ka rive, bagay anj yo ka fè, l pa ka fè. Il y a trois catégories d'hommes. Il y a l'homme animal, il y a l'homme charnel, il y a l'homme spirituel. Ce qu'un homme spirituel peut faire, l'homme animal ne peut pas le faire. Ce qu'un homme spirituel peut faire, l'homme charnel ne peut pas le faire. Alò, pou w kapab fè des réalisations à la dimension de votre réalité une, qui est l'énergie divine, fòk ou elve w nan yon frekans de dimansyon, paske n ap viv nan yon inivè à plusieurs dimensions. On parle de multidimensionnel. N ap viv nan yon inivè à plusieurs dimensions. Gen de dimansyon ki pa posib pou fè yon seri de bagay, konsa tou gen de dimansyon ki posib pou reyalize yon seri de bagay. Pa egzanp, n ap fè emisyon an la, nou sou yon dimansyon, nou a yon echèl nan enèji divin nan ki pèmèt ke nou kapab fè emisyon an. Konsa tou, menm emisyon sa a, nou te kapab fè l yon lòt fason, sou yon lòt plan, e nou te kapab gen yon lòt tip daspè de manifestasyon. Ki diferans ou ka fè, Edner Fleurant, antre pouvwa materyèl e pouvwa espirityèl? Se menm bagay yo ye? Mwen te di w talè a ke matyè la se de lenèji kondanse. Se sa k fè syantifik yo, yo demontre tout sa gran mèt espirityèl de tout tan toujou di, ke ce monde est une illusion, ce monde est un rêve, il n'y a rien de réel dans ce monde. Parce que tout ce qui a été fait sera défait un jour. Tout ce qui a été créé sera un jour défait. Tout ce qui existe a un commencement et aura inévitablement une fin. Tout sa nou kapab konsevwa ak zye nou, li te la yon tan e gon tan l pap la ankò. Sa se lenèji divin, enèji enfini an dans sa plus basse fréquence, lòske enèji sa a li dansifye l. Men lè enèji sa a, tankou jan m te pran egzanp dlo a sou 3 fòm solid, likid, gaze a, lè dlo a li sispann solid, glas, li vin likid, li ranpli plis despas. E lò dlo a vini a leta gaze, li anvayi plis espas toujou. Alò, tout ce qui a un commencement a une fin. Sa vle di, tout sa nou wè ak zye nou, yo limite avèk le tan e lespas. Yo pa la pou toutan. Wi, men kisa w ka reponn de pansè yo menm ki gen yon lòt tèz, ki gen yon lòt refleksyon sou kesyon sa, yo menm yo fè eta de prensip de la mortalité et de l'éternité. De l'immortalité et de l'éternité, pardon. Sa w panse de teyori sa a? Teyori syantifik la di w sa tou. Rien ne se perd, rien ne se crée, tout se transforme. Étant donné que la matière c'est de l'énergie condensée, ou kapab jwe ak matyè sa, ou fè l pran nenpòt kèl fòm ke w vle. Ou kapab fè l pran nenpòt kèl fòm. Ou kapab pran argile pa egzanp, ou kapab modle argile la, ou kapab kreye tout sa w vle avèk argile sa. Ou kapab fè po, ou kapab fè vaz, ou kapab ba li tout fòm ke w vle à l'infini. C'est de l'énergie condensée, la matière. Menm argile sa a ke w itilize a, ou kapab defèt li, ou defèt fòm nan, ou transfòme l an yon lòt. Alò, se pou pwouve w e demontre w ke sa yo di a egzakteman, li gen yon verite ladan l. Tout à fait. E kisa le pouvoir de la presse enspire w, puisque n ap pale de pouvwa e espri? Mwen konn tande yon tèm ki di w ke la presse c'est le quatrième pouvoir. Gen moun ki ale pli lwen pou yo di ke près la c'est le pouvoir même. Paske avèk laprès ou ka konstwi, ou ka detwi. La presse c'est une arme à double tranchant. Ou ka konstwi avèk li, ou ka detwi avèk li. Lè n ap pale de laprès, n ap pale de jounal, n ap pale de radyo, n ap pale de televizyon. N ap pale tou de entènèt. N ap pale de tou sa ki pèmèt ke nou kapab touche le grand public. Ebyen, lè w gen mwayen sa, lè w gen zouti sa nan men w, ebyen w ka fè anpil bagay avèk li. Ou pa kapab chanje yon seri de sitiyasyon si w pa gen kontwòl de laprès nan men w. Nou sonje il fut un temps, entre guillemets, Ayiti te dous kon siwo, entre guillemets, paske près la te sou kontwòl. Radyo, jounal, televizyon. Paske se sa w bay moun yo, se li menm ke y ap pran. Sa jounal bay moun yo, sa televizyon bay moun yo, sa radyo bay moun yo, se li menm y ap kapte, paske sèvo nou se yon òdinatè ke l ye. Sèvo nou, se tankou yon kasèt vyèj ke l ye. Li ka anrejistre nenpòt sa ke w vle anrejistre ak li. Ebyen, laprès la li menm, ou kapab konstwi yon bann bagay avèk li. Konsa tou, ou kapab detwi yon bann bagay avèk li. Sa depan de jan ou itilize l. Ou kapab itilize l pozitivman, konsa tou ou kapab itilize l negativman. N ap fè emisyon Blokis la, ou resevwa tout kategori de moun nan emisyon sa a. Gen moun ki pale anpil bagay e gen moun ki tire anpil bagay de emisyon Blokis ki sanse yon lekòl, yon bibliyotèk pou yo. Ebyen, gen de konesans ou kapab pataje avèk yon seri de moun, sa kab pèmèt ke moun nan li gen yon vi epanouyi, yon vi ekilibre. Si l te yon moun ki pa t pozitif, li vin transfòme tèt li an pozitif, paske n ap fè moun yo konnen pandan nou pwofite nan emisyon sa a, fè yo konnen se yo menm ki kreyatè vi yo. Se nou menm ki kreye pwòp vi nou. Nou kreye vi nou pa panse nou, pawòl nou, aksyon nou, entansyon nou ak santiman nou. Nou kreye vi nou pa panse nou, pawòl nou, aksyon nou, entansyon nou ak santiman nou. Lavi a se yon fim li ye, e nou tout nou se des acteurs k ap ekri pwòp senaryo pa nou. Senaryo sa a nou ekri li avèk panse nou, pawòl nou, aksyon nou, entansyon nou ak santiman nou. Sa k fè fò nou pa rann moun responsab sitiyasyon vi nou. Nou se pwòp otè responsab sitiyasyon vi nou. Nou fè chwa de desten nou. E nou chwazi desten nou. Se nou k chwazi viv jan n ap viv la, paske manyè de panse nou, eta mantal nou detèmine eta vi nou. Si w gen yon eta mantal pozitif, w ap gen yon vi pozitiv, ekilibre. Si w gen yon eta mantal negatif, w ap gen yon vi negativ e dezekilibre. Se la m ap pale w de pouvwa laprès la. Laprès la ka ede moun yo konstwi tèt yo pour le meilleur. Laprès la kab ede moun yo konstwi vi yo tou pour le pire. Laprès la se yon zam a double tranchant li ye, li aji sou sèvo ou, sa w ap tande a lè w anrejistre l konsyaman ou enkonsyamman, li pral gen efè, li pral gen enpak sou ou. D'où fò w chwazi kisa w dwe tande, kisa w dwe gade, paske y ap gen repèkisyon sou ou menm. Nou pral wè yon lòt aspè nan menm kad deba sa a, Edner Fleurant, nou pral gade pou nou wè èske espri, paske lè w ap pale de espri gen sa an klè ki pozitif, genyen tou ki negatif, èske ansanm despri sa yo, yo aji sur les quatre pouvoirs? Paske lè w di quatre pouvoirs, li sansibleman egal a 4 eleman. Ou jwenn chak eleman sa yo anndan 4 pouvwa sa yo, ou jwenn tè lan, ou jwenn eau an, ou jwenn feu an, ou jwenn air lan, pou m site sa yo sèlman. Èske espri, m reprann, espri pozitif oubyen negatif yo, yo aji sur les quatre pouvoirs ou les quatre éléments? Repons ou an, sa l ye? Nou gen tout eleman sa yo nan nou menm antanke èt imen. Le corps c'est l'élément terre, nou gen dlo nan nou menm, nou gen feu nan nou menm e nou gen air nan nou menm, les quatre éléments. Men chak eleman sa yo, yo genyen des entités ki abite ladan yo, les élémentaux. Yo rele yo les élémentaux. Ou jwenn des entités nan eleman tè, ou jwenn des entités nan eleman dlo, ou jwenn des entités nan eleman feu, ou jwenn des entités nan eleman air. W ap eskize nou, wi, idantifye espri sa yo pou nou, pou nou wè. Antite nan eleman tè, yo rele yo les gnomes, G-N-O-M-E-S. Antite nan eleman dlo, yo rele yo les ondines. Antite nan eleman feu, yo rele yo salamandre. Antite nan eleman air, yo rele yo les sylphides. Ebyen, antite sa yo ki fè pati de la nature, la nature li reji par les quatre éléments, ou jwenn nan planèt la eleman tè, ou jwenn dlo, ou jwenn dife, ou jwenn air. Les quatre éléments sont dans l'homme. Ces entités nous habitent également, mais pas à la même fréquence que la planète, ki se yon èt vivan ki gen eleman sa yo ladan l. Ebyen, nan nati la ou jwenn de kouran pozitif, ou jwenn de kouran negatif. Ou jwenn de plant pa egzanp, gen plant pou detwi move sò, gen plant pou seme move sò nan lanati. Gen de zespri ki la pou fè de bagay negatif dan lanati, konsa tou gen de zespri ki la pou fè de bagay pozitif dan lanati. La nature est à la fois positive et négative, mais l'homme en tant qu'être à une dimension supérieure, antérieure aux éléments, en tant que âme, une énergie parcelle divine incarnée, ebyen, lòm li gen pouvwa pou l metrize, pou li kapab domine ces éléments. Malerezman, gen dèzòm ki pa rive à la maîtrise de ces éléments. Gen dèzòm ki pa rive a ekilibre eleman sa yo nan yo menm, les quatre éléments terre, eau, feu, air. E sa vin pèmèt kounye a, yo vin à la merci de ces élémentaux. E lè w à la merci de ces élémentaux, sa k vin rive, elemanto yo yo menm, sa k vin rive, li vin bay yon pwoblèm nan sans sa a. Yo vin domine lòm, yo vin kontwole lòm, e se sa nou jwenn pa bò isit, nan yon seri de pratik ke moun ap fè, olye ke yo mete lanati o sèvis de yo menm, les esprits de la nature, e poutan se yo menm ki au service de ces esprits de la nature. E lè se espri de la nature yo k ap domine w, ebyen, yo vin gen kontwòl ou, ou pa mèt tèt ou a se moman la. Se sa k fè gon tèm yo anplwaye le pli souvan nan sans sa, yo vin konstitye moun nan yon chwal pou yon seri de elemanto yo ka antre fè sa yo vle kay moun nan. Toutafè. E ou di nan lòm li genyen elemanto yo ladan l, ki fè pati entegrant de lòm nan. Ou jwenn nan kò lòm nan li gen tè, li gen eau, li gen feu, li gen air. E pou m repete sa w di, pou m parodye ou. E Èske ou gen de dyagnostik ou ka fè pou konnen, se kòm a pati de yon apwòch medikal, hein, pou fon, pou fon sa m ta rele yon tchèkòp pou gade pou wè kiyès nan eleman sa yo k ap mache byen e kiyès ki p ap mache? Paske tout gen dwa gen dwa ap mache la nan lòm nan, elemanto yo gen dwa p ap byen fonksyone. M pa konnen si Nou antre nan astroloji a, li pètinan. Wi, li, nou antre nan astroloji a se moman la. Kontrèman a sa moun konnen, yo te aprann nou, gen 12 siy astrolojik, men an reyalite, il y a 13 signes. E 13 siy sa yo reparti par les quatre éléments, la terre, l'eau, le feu et l'air. Nou rejwenn nan eleman tè ki reparti an siy astrolojik Capricorne, Vierge et Taureau. C'est l'élément terre. Les entités de cet élément sont très forts dans l'être humain. Nou jwenn eleman dlo nan Pwason, nou jwenn eleman dlo nan Skòpyon, nou jwenn eleman dlo nan Kansè. E lè w jwenn eleman sa yo nan yon siy astrolojik ki domine pa eleman an, eleman sa a li prime kay moun nan. Lè w pran eleman fe ki ba w Sajitè, ki ba w Sèpantè, ki ba ou Belye, eleman fe a li predomine kay moun nan. Lè w pran eleman è ki ba w Balans, ki ba w Vèso, ki ba w Jemo, eleman è la li predomine kay moun nan. Alò se pa ke 4 eleman yo pa ka tout moun, men selon lastroloji, selon siy astrolojik ou, ou ne apati de yon eleman, eleman sa li predominan lakay ou. Men nou pa dwe fokis nan eleman yo antan ke am, paske antan ke am nou andeyò de kò fizik la ki li menm li fè pati de la nati du plan dans ki gen rapò avèk 4 eleman yo ladan l. On moun ki bezwen evolye espirityèlman, li dwe transande les 13 signes astrologiques, li dwe transande les 4 éléments, la terre, l'eau, l'air, le feu et l'air, pour ne pas dire le cinquième élément, qui est la synthèse des quatre éléments, qui est l'élément éther. L'élément éther fait partie du plan éthérique. C'est le plan le plus élevé des éléments. La terre, l'eau, le feu, l'air. Lè w antre nan éther, ou antre dans la synthèse des quatre éléments. C'est le cinquième élément. C'est la quintessence. Qui est la quintessence qu'on appelle amour. Ok dakò, e ann gade pou n wè espri yo, e yo gen pouvwa, e ni sa k pozitif ni sa k negatif yo pou enfliyanse lavi de lòm, yo ka fè sa? Lòm gen pouvwa pou l enfliyanse yo, Yo gen pouvwa tou pou enfliyanse yo menm tou, yo gen pouvwa pou yo enfliyanse lòm. Eksplike. Se byen malere, majorite moun yo pa konn tèt yo, yo pa konn kiyès yo ye. E si nou ta fè yon referans biblik nan sans sa a, pou n ale dan Lansyen Testaman, yo fè nou konnen ke Dye, lò l te fin kreye lòm, antre giyimè, te di lòm li va dominer sur la nature. Lè w di dominer sur la nature, cela signifie les quatre éléments, la terre, l'eau, le feu et l'air. Gen de zekòl inisyatik ki montre w metrize les quatre éléments, ki montre w kòman ou kapab transande les quatre éléments. Gen lekòl inisyatik, pa egzanp, ki ba ou de teknik pou pèmèt ke w arive à la maîtrise des éléments. Lè nou pran disiplin yoga, pa egzanp, lè w chita an lotis oubyen an tayè w ap medite, se yon fason pou arive à la maîtrise des quatre éléments, la terre, l'eau, le feu et l'air, pou mete yo an ekilib nan ou menm, pou mete yo an armoni nan ou menm. Maîtriser les quatre éléments pa vle di dominer la nature. Se fò fè nyans lan wi. Maîtriser les quatre éléments pa vle di ou dominer la nature. Mwen m poko janm wè nan l'histoire de l'humanité ke imen yo rive dominer la nature. Annik lonje men w epi di montay la deplase, m pa konnen. Non, gen imen k fè sa. Gen imen k fè sa, yo pa anpil. Sa mande yon retrè, yon rekli de mond lan. Gen de zekòl pou sa. Ou ale nan lekòl la, ou eksklizivman rete la, epi w ap aprann travay sou ou menm, w ap aprann travay sou les quatre éléments, w ap aprann domine eleman tè, les entités de l'élément, w ap aprann domine les entités de l'eau, w ap aprann domine les entités du feu, w ap aprann domine les entités de l'air. Sa yo rele les esprits de l'eau, les esprits de la terre, les esprits du feu et les esprits de l'air. Men pou arive a metrize e domine espri sa yo, antite sa yo, fòk ou menm ou konn kiyès ou ye, fòk ou menm pou konnen ke ou se yon pasèl ou etensèl divin, limyè ki andeyò des élémentaux, qui font partie de la nature, e a se moman la ou kapab domine. Domine pa vle di fè sa w vle ak yo non, domine vle di yo pa gen pouvwa sou ou, ou an armoni avèk yo, e w ap viv an ekilib e an armoni avèk yo. E pa kankou moun k ap domine moun, k ap reye sou moun, mete moun a la sèvi yo, a la mèsi de vi pa yo. Non, se pa sa domine an vle di. Domine an vle di tou senpleman vous mettez en harmonie avec la nature. Pa egzanp, ou gen dwa parèt devan lamè la, li ajite, ou kapab mande l pou l kalme si ou bezwen travèse lamè la. Sèl Jezikri ki te fè sa. Non, se pa vrè, il n'est pas le seul. M pa konnen, Moyiz sèlman ki te fè sa. Moïse n'est pas le seul, Jésus-Christ n'est pas le seul. Il y a des écoles qui sont là pour cela. Men kiyès ou gen ankò nan lis la? Lekòl yo, yo fè pati de mond lan, men se pa anpil moun ki ladan yo. Non, men m di w, l'histoire retenu que c'est deux grandes figures. L'histoire révélée, hein? Wi, révélée, se sa. L'histoire révélée e l'histoire non révélée. Wi, gen istwa non revele. Non revele. Gen moun ki mache sou dlo jiska prezan? Jezi t al aprann fè sa an End. Èske gen moun jiska prezan ki ka mache sou dlo? Alèz. Alèz. Gen yon mèt yogi, Prahlad Jani. Nou kapab ale sou entènèt, sou Google, make Maître Yogi Prahlad Jani, ki arive à la maîtrise des quatre éléments, ki genyen depi a laj de 18 ans, li pa janm ni bwè ni manje. Li pa janm ale a la sèl, li pa janm pipi, li pa janm dòmi. Syantifik de par le monde mete elektwòd nan tèt li, fè rechèch syantifik sou li menm. Yo wè tout anndan misye anfòm, li pa janm bwè, ni manje, ni dòmi. Yo arive a konklizyon, lè yo mande l kisa l fè pou li kapab rive nan yon tèl dimansyon, li di li tire sibstans li de la méditation. Yo rele sa prana enèji vital. Li viv sèlman de enèji vital. Ou kapab viv de enèji vital. Ou pa oblije manje sa nati la ba ou sur le plan dense pou kapab surviv en tant qu'être humain. Ou kapab rive à la maîtrise du corps avec le prana, énergie vitale. Yo rele teknik yoga sa pranayama, l'énergie, le souffle de vie. Ou kapab viv de li menm sèlman. Ban m mande w yon bagay, Fleurant. Gen de espri pou rive, anfèt, pa espri non, pou rive metrize, si w vle m di, 4 eleman yo. M wè gen de fòmil se plis adonbre, se yon lòt espri k monte sou ou pou fè w metrize l. Men ou menm antan k imen, èske w ka metrize eleman sa yo? Ban m ba w egzanp. M ap gade nan vodou, gen de moun m gade m wè e ki ap danse nan dife. Men se pa moun nan, se yon espri ki rantre nan tèt li. Antite eleman. Wi, ki adonbre li, ki fè l danse. Ebyen se m gade m wè gen lòt espri, se sa. Men moun nan li menm pa kapab metrize eleman pou kont li. Non, non, gen yon moun ki te sòti ann End. M sonje sa nan Wilamar. Manje boutèy, etsetera. Nan Wilamar, Pòtoprens. Misye te aprann sa ann End. E gen moun ki la jiskaprezan, lè misye te antre ann Ayiti, li te vin bay demonstrasyon sa a. Li te fè yo mete yon pakèt dife la, epi l ap repete yon seri de mo, epi l ap mache sou dife a san pwoblèm. Des mots de pouvoir. Des mots de pouvoir. Gen teknik, gen mo pou sa. Gen son w kapab emèt ki ba w la metriz. San ke yon lòt espri pa adonbre l. Pa adonbre l. Li pa oblije yon chwal pou w arive fè sa. Ou kapab an plèn konsyans, ou metrize eleman an, epi ou travay avèk eleman an an plèn konsyans. Ou pa oblije se yon antite de eleman an ki oblije antre nan kò ou, nan tanp ou, epi pou l kapab aji, epi aprè lè w fini ou pa ka fè anyen. Sa ou kapab fè l. Gen lekòl pou sa, il y a des écoles pour cela, pour vous montrer à maîtriser les quatre éléments. Men sa mande tan, sa mande konsekrasyon. Men sa m konnen, m konnen gen de moun ki gen des mots de pouvoir, ou pral tire l epi l kale je l nan je w l ap gade, men à l'intérieur de li menm li gon bagay l ap repete, epi l bloke zam nan. Sa m konnen sa ka fèt. Wi, sa ka fèt. Se yon maîtrise de l'élément feu. Lè w di arme à feu, se yon zam, yo rele l arme à feu. Ebyen, li metrize eleman an, li konn sekrè eleman an, li konn ki mo l kapab pwononse pou l arive a metrize eleman an. Wi, sa egziste. Ou gen kèlke de mo de pouvwa ke w genyen nan tèt ou la, Fleurant? Nou gen des mots de pouvoir, men nou p ap fè showbiz, nou pa ka al bay yo la. Ok, dakò. Tout à fait, sa se bagay, pa showbiz non, men ou gen dwa pa vle pataje yo, ou konprann? Non, yo rele yo des mots de pouvoir, se des mots secrets ke yo ye. Men gen yon mo de pouvoir nou kapab ba ou ki revele au grand public e ki bay anpil rezilta, ki bay anpil mwayen pou kapab metrize les quatre éléments ke mwen menm mwen travay avèk li depi kèlke zane. Li sou entènèt, moun kapab itilize l, men gen lòt sou ki pa sou entènèt. Li ekri HU, li pwononse you. Li ekri HU, li pwononse you. Nou fè eksperyans avèk li. Ki lè pou pwononse l? Nan maten, midi, swa, je ne sais pas combien de fois. Men tout mo de pouvwa yo gen, yo gen rityèl yo. Si w bay li, si w bay li konsa w pa byen bay li, paske moun nan, li menm, li wè you, li pa konn ki lè pou l pwononse l. You. Gon fason. HU. Li à la portée et en action à n'importe quelle heure du jour et de la nuit. Ou kapab itilize l, w ap wè ki efè l ap ba ou. Gon jan pou pwononse l. Enben, sa m di w. Gon fason pou fè enspirasyon e ekspirasyon. Li konnen l, men l pa konnen. Tankou l pa konnen l, wi, la. Paske si gon jan pou konnen l, li pa konnen. Gon pawòl ki di w 4 je kontre manti kaba. Sa fè 3 fwa wi m note ou. Non, nou pa ka ale odela. Non, se sa, se 3. Se 30 minit maten, 30 minit aswè. Ok, dakò. Ou bay li la pratikman. 30 minit maten, 30 minit aswè. W ap metrize lèzeleman. E si w ta nan yon sitiyasyon anbarasant, ou pa k wè ni devan, ni dèyè, ni adwat, ni agoch, ni anwo, ni anba, ou rale souf ou. En expirant, vous prononcez you. C'est le son de l'âme, le son de Dieu, le son qui est à l'origine de tous les sons. Ki espri ki kache dèyè mo de pouvwa sa? Paske li gen dwa pozitif, li gen dwa negatif. Non, se pozitif. Sa k fè w di l pozitif, Ferrand? Ebyen, m ap voye w al fè eksperyans. Non, m mande w, m mande w sa, paske gen de mo de pouvwa. Gen teyori, gen pratik. Ou gen dwa gen kontak dirèk avèk le monde satanique. Sa w konprann sa, men gen de mo de pouvwa, sa depan. Paske defwa ou moun nan kan, yo konn ap ere wi la. Ou ka pwononse yon mo de pouvwa lè w panse se a Bondye w ap pran kontak epi se dirèkteman se nan mond envizib w ale la. M pa di w lekontrè, m pa di w lekontrè. Ebyen sa k fè m mande w. Men pou konnen fò w fè eksperyans. Mwen menm se sou eksperyans m chita. 95% de pratik, 5% de teyori. Pou kapab wè ki kote son sa l ap mennen w, le son qui est à l'origine de tous les sons, You, H U, qui est le son de l'âme, le chant de l'âme, en tant que âme incarnée, le son de Dieu, l ap mennen w dirèkteman à la source originelle. Kote w sòti, qui est l'incréé, qui est l'infini. Se la l mennen w. Dakò, se yon mo de pouvwa endyen. Endou ou endyen, je ne sais pas. Ce mot de pouvoir n'est ni hindou, ni indien, ni américain, ni japonais, ni chinois, X, Y. Ce mot est sorti directement de celui qui vient directement pour montrer aux hommes comment sortir de l'illusion du monde des quatre éléments, sous l'esclavage des quatre éléments, et comment retourner à sa source en tant qu'âme incarnée dans une forme. C'est Dieu lui-même qui a donné ce son sacré à l'homme en tant qu'âme, ses enfants incarnés dans la forme. Èske se mo de pouvwa sa yo anj yo konn ap fredone nan syèl la, li sanble avè l? M pa konn ki mo anj konn fredone paske mwen menm m pa fè kontak anj. M ale au-delà des anges mwen menm. Anj yo repete tout lasent jounen, li ap loure Bondye nan syèl la. Anj yo yo menm yo limite, yo fije kèlke pa. Antanke âme, parcelle divine infinie, nou au-dessus des anges. Anj yo yo fije yon kote, tandi ke nou menm, antanke âme incarnée, erezman k ap viv nan yon kò ki kreye à l'image et à la ressemblance de notre Créateur Enki Shiva, ebyen, sa pèmèt ke nou arive à transcender le son des anges. Ce son nous permet de transcender tous les niveaux existants dans l'univers et pour rentrer dans l'absolu. Dakò, mwen tounen avèk Enki Shiva, bagay sa sisite anpil tole, anpil remou, wi, gen moun ki te wè w trè, yo di yo pa konprann, se son pitit Satan w ye. Paske gen moun ki te revòlte, wi, remonte kont ou, wi, Florent. Yo, e pa kont mwen menm, yo revòlte kont laverite. Cherchez la vérité et la vérité vous affranchira et la vérité vous rendra libre. Cherchez la vérité et la vérité vous affranchira et la vérité vous rendra libre. Seule la vérité rend libre. Si vous n'avez pas la vérité, vous n'êtes pas libre, vous n'êtes pas affranchi. Verite sou ou menm, se sa pou konnen. Dakò, toutafè. An nou fè yon travay de classification des esprits pou m ka gen yon ide pou nou wè. Epi èske yo an harmonie entre yo menm? Paske si w pran espri lè, fe, èske yo an harmonie avè yo, entre yo? Yo antann yo, pa konn gen kerèl, m pa konnen. E fè klasifikasyon pou mwen avan w pran dezyèm aspè a. Lè w bezwen etenn dife, sa w fè? Nou pran dlo. Ebyen, espri dlo pa matche avèk espri fe. Lè w bezwen fè yon dife pran, kisa w fè? Ou vante l. C'est l'élément air. Les esprits de l'air marchent avec les esprits du feu. Les esprits de l'eau marchent avec les esprits de la terre. Se sa ki bay tout dekalaj nan relasyon santimantal. Les éléments qui ne sont pas adaptés. Par exemple, les signes de l'élément eau, poisson, scorpion, cancer, peuvent s'unir avec les signes de l'élément terre, Capricorne, Vierge, Taureau. Les signes de l'élément feu, Bélier, Sagittaire, Serpentaire et Lion, yo kapab ini yo, ekilibre yo avèk les signes de l'élément air, c'est-à-dire Gémeaux, Balance et Verseau. Moun ki konnen, oubyen yo ini avèk moun ki fè pati de menm eleman ak yo, oubyen yo ini yo avèk eleman ki anba yo a. Pa egzanp, eleman dlo a, l ap ini l avèk eleman tè la. Eleman tè la, l ap ini l avèk eleman dlo a. Paske yo trè lye, yo trè rapwoche. La terre et l'eau, ki ba w les deux premiers chakras. Le premier centre énergétique sous le nombril, c'est la terre. Le second centre énergétique au niveau du nombril, c'est l'élément dlo. Tè ak dlo mache ansanm. Lè w monte nan twazyèm sant lan, ki se eleman fe, li mache avèk katriyèm eleman an, ki se eleman air, le quatrième centre énergétique. Bagay yo gon jan pou fè, y a un jan en tout. Ou pa kapab leve pou al angaje w a yon moun, swa se relasyon anteryè karmik ki kapab fè w rankontre avèk li, paske chak moun ou rankontre nan lavi w, ou gen pou rankontre l avèk li ankò sou yon lòt, nan yon lòt vi, nan yon lòt enkarnasyon. Sa k fè w dwe swaye relasyon avèk moun. Toujou mete w an amoni avèk moun ki fè pati de vi w. Paske moun sa, antanke am enkarne, li pa antre nan vi w pa aza. Swa te gen bòn ou movèz relasyon avèk li nan vi pase w, li antre nan vi w, fò w konn kòman pou sòti ladan l. Gen de relasyon amourez se konsa yo ye, se relasyon karmik yo ye. Moun nan vin peye yon chaj oubyen li vin absòbe yon bon bagay ke l te fè dans le passé. Men, akote de sa, fò w konnen ki eleman k mache avèk ou antanke tèl siy astrolojik. Ou se dlo, se eleman tè k bon pou ou. Ou se fe, ou pa pral pran yon eleman dlo, l ap dlo a ap tiye dife a. W ap pran eleman ki sou tèt ou a, ki se eleman air, l ap vivifye fe a. L'air vivifie le feu. Men, gon lòt dimansyon ankò, si w transande les éléments, ou kapab viv a nenpòt kèl eleman. Ou kapab viv a yon eleman tè, ou kapab viv a yon eleman dlo, ou kapab viv a yon eleman fe, ou kapab viv a yon eleman air, paske ou transande, ou metrize les quatre éléments. Dakò, toutafè. Ou sur Radio Téléstorm, chaîne 2, et le réseau mondial du savoir et de la connaissance, 106.5 Storm FM, la fréquence de la formation, de l'information et de l'éducation. Pa bliye nou live sur YouTube grâce à notre channel, le vrai channel, le channel officiel Blocus. Alors Blocus, ça s'écrit BLOCUS. N envite w abone dans les prochaines secondes, dans les prochaines minutes à channel sa pou kapab recevoir nos différentes émissions, des émissions qui traitent des questions diverses, bien entendu. Alò, e nou pral obsève e premyè poz komèsyal lan. Retour après la pause, nou pral focus, nou pral plis chita sur des sujets, pa egzanp, eleman yo. Si m gon fi m konnen li se eleman E oubyen eleman tè, kòman m pral fè konnen l? Vizibleman, èske m ka di se yon eleman tè? Èske gon etid ki pou fèt sou sa? Lè nou retounen aprè lapoz, nou pral gade tou kesyon ki gen rapò avèk konpatibilite. Kilè m ka di yon moun konpatib oubyen enkonpatib avè m sur le plan astrologique? Ansanm de eleman pou m rasanble pou m di sa sa yo ye. E lè nou retounen tou aprè lapoz, nou pral gade lòt eleman an, se le pouvoir du sexe. Nou pral gade ki pouvwa l gen, sa l ka fè lakay lòm nan, ki sa l ka fè kòm de fason pozitiv e ki sa l ka fè tou de fason négativ. N ap raple w Blocus li difize du lundi au vendredi de 4 heures à 6 heures PM sur la chaîne 2. Pa bliye ke gen nou releye emisyon sa sur Facebook, ekri emisyon Blocus PRG, w ap jwenn emisyon sa. Pa bliye w ap jwenn li tou sou chanèl pa m nan ki se Pierre Richard Guillaume Info. Epi, jan n di l lan, abone, abone silvouplè pou kapab resevwa nos différentes émissions. Abone a chanèl lan pou kapab resevwa nos différentes émissions. Merci de votre fidélité. Vous avez fait un très très bon choix. Un très très bon choix, un excellent choix du fait que vous choisissez Blocus, votre émission de prédilection. Merci tout paske w atache viscéralement à nous-mêmes. C'est l'heure de la pause commerciale. Ne zappez pas, n ap retounen. Merci de suivre en direct votre émission de prédilection Blocus, li difize, on se le rappelle, du lundi au vendredi de 4 heures à 6 heures PM. Pa bliye ke Blocus, nou pral genyen e 7 ans d'existence, n ap avanse dans la droite ligne de la célébration de cette date. Pa bliye dat lan se le 15 août prochain. Donk deja, e n ap kontinye avèk mobilizasyon yo pou n kapab selebre, tankou n te fè lane dènyè, grandyozman, anivèsè sa a. Envite n jodi an nan Temple du Savoir lan, n ap raple li, se le maître spirituel Edner Fleurant. Avèk li, n ap analize les concepts, n ap analize mistikman e espirityèlman les concepts pouvoir et esprit. Toutalè, en, ou pral gen posibilite pou kapab entèveni nan deba sa. Pou zanmi nou yo ki aletranje, n ap raple konsiy yo, konsiy la se 954 214 38 14. Pou zanmi nou yo ki an Ayiti, se 38 48 12 48. Se 2 liy sa yo sèlman ki disponib pou kapab patisipe nan emisyon sa. N ap raple li, 954 214 38 14, pou Ayiti se 38 48 12 48. Epi pou zanmi Ayiti yo, e sa vini kòm yon sòt de rangèn, yon repetisyon, piske nou toujou ap repete l, avan patisipe nan emisyon sa, ou wè radyo k lakay ou a, televizyon an, w ap fè yon bese volim nan pou nou menm, silvouplè, pou n kapab resevwa w trè byen e pou mesaj ou an ka pase. Dan le ka kontrè ou pa fè l, nou ekskize n deja, malerezman n ap oblije entèveni pou n kapab remèsye w e bay posibilite a lòt moun ki vle patisipe nan emisyon sa, paske nou toujou mande w respekte konsiy yo, respekte ansanm de prensip sa yo. Dayè, si w ap pale moun pa ka tande w, e l ap fè gwo enpak, e enpak negatif byen antandi sou emisyon an. Edner Fleurant, e lòt eleman n gen pou n abòde, pa bliye ke gen vibrasyon de nesans tou n ap gen pou nou wè ansanm avèk envite a toutalè. An nou wè, avan poz lan, m t ap di w, kòman w fè ka konnen yon moun se eleman fe, ou gon fi w avè l, oubyen fi a gen yon gason l avè l, li bezwen konn se eleman tè. Demach pou l konn sa, pou l ka rive konnen, gen repons a kesyon sa yo. Sa yo ye, kòman pou fè sa? Nou rantre dirèkteman dan lastroloji. C'est l'astrologie, la science astrologie, qui est l'étude des astres, ki ba nou yon tablo ki sòti trè lwen dan lantikite, menm de lansyèn Ejipt, nou genyen lè siy astrolojik. Ebyen, siy astrolojik yo yo menm, kòman nou kapab retwouve tèl tip deleman pa rapò a tèl siy? Se lòske tou senpleman nou genyen dat de nesans moun nan. Pa egzanp, ou sot fè alizyon la a anivèsè de emisyon Blocus ke w mete sou pye le 15 out. 15 out, siy astrolojik li se Lyon ki se eleman fe. 15 out se eleman fe, siy astrolojik Lyon. Dat de nesans lan se li k ba ou ki rapò ki genyen avèk eleman yo. Se nan dat la sa sòti. Padon. E dat de nesans lan li menm tou, li gen rapò avèk yon lòt eleman ki enpòtan, paske se an 3 espri yo mache, lò w ap antre an enkarnasyon. Ou gen dat de nesans, ou gen jou de nesans, ou gen è de nesans. Dat de nesans, jou de nesans, è de nesans. Blocus pran nesans le 15 out. Tèl ane, ki espri ki te gouvène jou sa 24 è sur 24? Sa ba w dezyèm antite pou 15 out. Twazyèm antite, a ki lè ide sa te vini e pou te ekri l sou papye? 6 è di maten, 8 è di maten, 1 è de laprèmidi, 9 è di swa, 15 out 2013. Se apati de 3 done sa yo, non, prenon, dat, è, lye de nesans, 5 enfòmasyon, men 3 antite sa yo, se dat, jou e è de nesans. Lè w pran tou lè 3 ansanm, dat, è e jou de nesans, li vin ba ou 3 jeni, yo rele 3 espri. Nan astroloji, nan nimeroloji, epi tou nan sa yo rele la kabal, ki ba ou les 72 rayons divins. Pami les 72 rayons divins, gon reyon ki gen rapò a dat la, gon reyon ki gen rapò a jou la, e gon reyon ki gen rapò ak è de nesans la. Fò w konn tou lè 3. Se yon triyang. Sou ki triyang blokis la li chita? Se menm jan pou yon moun, sou ki triyang vi l repoze? M ap pran tèt mwen an egzanp, 9 desanm. 9 desanm, ou jwenn 52 zyèm reyon. Lè jou 9 desanm nan, 24 è sou 24, li ba w 41èm reyon. Sa fè 2. È la, li ba ou 19èm reyon. 3 reyon. Dat, jou e è. Depi w gen dat, jou e è, ou gen estrikti vi w nan men w. E chak moun yo repoze sou yon estrikti done. Estrikti pa m nan mwen ba nou ni la a, 9 desanm, 6 è di maten, li ba ou tèl jeni a lè 6 è maten, tèl jeni nan jou a 9 desanm nan ki te gouvène jou a 24 è sou 24, e dat la li menm ki ba w 20 minit, ki ba w yon branch de 8 au 12 décembre. Imamia, Imamia 52èm reyon, expiation des erreurs. Enèji sa li la pou l elimine tout erè ke moun ki fèt sou reyon l sòti de 8 au 12 décembre. Li mache sou la Vierge Immaculée 8 décembre jusqu'au 12 décembre. Imamia Immaculée. Fè etid pa blokis an mwen an dirèk pandan w la pou m ka gon ide m wè, pou m ka gade m wè 15 ou. Se ki ane? 15 ou 1900 e 1900 e nan ki ane n ye la pratikman? Sa pral ban n 7 an. M te ba ou l wi. 2013. 2013. Yo rele sa vibration de naissance. Chimen lavi blokis. Blokis la pran nesans sou yon gwo kouran, 15 out. Yo rele sa Notre Dame de l'Assomption. Nou konnen depi l 15 out, depi m fèt, m konn sa, depi anvan m fèt, 15 out se konje. Notre Dame de l'Assomption. C'est l'énergie de la mère, c'est l'énergie de la Vierge Marie. C'est l'énergie de la mère divine. 15 out. Notre Dame de l'Assomption. Kote la Vyèj la, li an apoje. Li an apoje apati de 15 out. Li nan plèn ekspansyon l. W ap wè nan imaj la Vyèj ke legliz katolik ba ou a pou le 15 out la, w ap wè Vyèj la li pa, pye l pa sou tè, li dan lespas. Sa vle di, li an apoje. Yo rele l Asanmsyon. Li monte. Lenèji monte. Sa k fè blokis la chita sou yon bon egregò, sou yon bèl enèji. Chimen lavi egregò sa a, 15 out, 1 e 5, 6. Out se uityèm mwa, 6 e 8, 14, 1 e 4, 5, 2013, 5 e 2, 7, 7 e 1, 8, 8 e 3, 11, 11 ba w 2, ki ba w lin, ki ba w énergie de la mer, couleur bleu de ciel et blanc. Se enèji feminin ki kwafe blokis pa rapò a nesans li, 15 e 8, 23, 23 e 2, 25, 25 e 1, 26, 26 e 3, 29, 2 9 ba w 11. 11 est égal à 2 ki ba w lalin. 11 lan tou li ba w vibrasyon maître nombre, vibrasyon espirityèl. Se yon gwo bagay. Sa k fè travay w ap fè a se yon travay ki grandyoz paske sou ki pilye 15 out 2013 la chita blokis la, li chita sou énergie de la mer. Fò w mete la mère divine an evidans chak 15 out paske se li yo selebre chak 15 out. Toutafè, n ap kontinye a deba Edner Fleurant e nan relasyon moun ak moun, si n baze sur l'astrologie, kilè yon moun konpatib a yon lòt moun, sa k ka fè yon moun konpatib, sa k ka fè yon moun pa konpatib youn ak lòt. Pa egzanp, eleman tè a kiyès li ka mache, eleman eau a kiyès li ka mache. M pa konn si w konprann byen sa m di w la, kesyon. Oubyen m te ka di, m te ka di belye, si w vle m di l konsa, a kiyès li mache, kaprikòn a kiyès li mache, lè l konpatib, lè l pa konpatib youn ak lòt. Paske gen de de moun ki gen dwa ap viv, yo wè yo pa ka viv, yo konprann se tripotay y ap fè sou yo. Men se konpatib yo pa konpatib sur le plan astrologique. Gon bann rezon ki ka fè de moun pa kab viv ansanm. Premyèman, nan aspè astwoloji a, se enkonpatibilite dè 4 eleman. Si moun nan se eleman tè, se eleman dlo ki matche avè l. Si moun nan se eleman fe, se eleman è ki mache ak li. Gon afè dedikasyon tou nan bagay yo. Menm si pafwa yo di w le cœur a ses raisons que la raison ne connaît pas, sètadi tèt la ak kè a pafwa yo an kontradiksyon, fò w gen espri de disèneman. Se pa kite kè w pote w ale, epi aprè pou w regrèt. Paske manman kesyon an se lakonesans. Lakonesans lan, li pa avèg. Li ba w espri de disèneman, li ba w espri de konpreyansyon, de bon sans e de lojik. Se pa annik lestomak ou bat pou yon moun epi w pote fal ou ale. Ou pral regrèt sa pi devan. Se yon kouran ki travèse w. Men ki kote kouran sa a sòti? Gen resèt majik nan sans sa a. Gen de pwosede majik pou fè moun nan fou pou ou, fè kè l bat pou ou, gen yon pwosede pou sa. Gen rezon karmik ki ka fè sa tou. Vi anteryè ou pa rapò a moun nan nou te kwaze deja, epi nan enkarnasyon sa nou vin rankontre ansanm. Pafwa l konn ba w doub aspè, si w te pase bon moman anteryèman antanke ami, antanke moun ki t ap viv ansanm, li ba w yon bon rezilta. Si te gen ti bagay ki pa t pozitif nan relasyon anteryèman tou, y ap tou manifeste nan moman prezan an, pandan ke w ap fè eksperyans lan. Sa se yon lòt aspè. Dezyèm aspè a tou, se la tolerans. Paske gen de moun ki konprann viv avèk yon moun, se fè de moun nan yon pwopriyete prive yo. Pa gen couple ki heureux nan sans sa. Ke l fi a ki fè de moun nan yon pwopriyete prive, ke l gason an ki fè de moun nan yon pwopriyete prive, pa gen vi heureuse nan sans sa. Li kapab sur le plan social moun nan ap kenbe les apparences, men au fond pa gen inite vrèman antre moun yo. Paske anndan yo, moun nan pa santi li lib. Pa gen pi gwo bagay ke la la liberté, le libre arbitre. Di w renmen yon moun, se yon bagay ki trè dur à entendre, c'est accepter l'autre tel qu'il est. Di w renmen yon moun, c'est accepter l'autre tel qu'il est. Gen de moun ki gen kalandriye yo, sa Pa tel qu'il devrait être. Fò n fè diferans lan. Ou dwe aksepte l tel qu'il est, men pa tel qu'il devrait être pour vous. Se sa. Paske se chema k nan tèt ou a w ap pwojte sou moun nan. M raple mwen nan travay mwen plizyè okazyon, gen de moun ki vini kote yon moun, kote mwen pou yo gen yon moun. Men moun sa li gen yon chema nan men l wi li gen. Li gen lis men ki kritè pou moun nan genyen. Critères d'éligibilité. Lè w gen yon kalandriye konsa w bezwen egzekite, si w gen 5 kondisyon ladan l, si w jwenn 2 la kay moun nan epi lòt 3 ou pa jwenn yo, p ap gen vi, p ap gen fonksyonman. Lanmou pa nan tout bagay sa yo. Si w pral fè yon antrepriz, sa c'est une autre chose. Le mariage c'est une entreprise. Le mariage est une entreprise. Sa k fè anpil antrepriz kraze konsa wi. Ou pa wè moun yo te nan lanmou tout bon vre epi kou yo antre nan maryaj anndan kay epi bagay kraze. Paske antrepriz la pa menm avèk lanmou an. Lanmou rete lanmou, antrepriz rete antrepriz. Konsa tou tou lè de ka matche ansanm. Anvan ou al marye antre giyimè avèk yon moun, fò w kapab konnen ke moun nan se yon àm enkarne menm jan ak ou. Li lib e endepandant antanke àm. Li gen lib abit pou l chwazi rete avè w, konsa tou l gen lib abit pou l pa rete ak ou. Dakò, e dènye eleman nou pral wè la, yo pale souvan de du pouvoir du sexe, le pouvoir du sexe. E gen de liv mwen m ale, yo pale de le pouvoir du vagin. Paske gen de fi, gen de bagay yo bezwen regle, yo itilize vajen an e kòm yon pouvwa, hein, e menm si w pa vle deside, depi w anfas pouvwa sa, w ap oblije deside. Sèl bagay m poko janm li kòm chèrchè, kòm moun k ap eseye li, m poko janm wè yon liv ki pale de le pouvoir du pénis. E Pouvwa sa yo, sa l sa l enspire w, le pouvoir du sexe? Ki sa l gen ladan l ki fè yo rele l pouvwa? Le pouvoir du sexe, le pouvoir du vagin, m pa janm tande yo pale du pouvoir du pénis. Poukisa? Le sexe, c'est le point de départ et le point d'arrivée. Nou chak ki la, nou issu du sexe. La nature ba nou yon sèks. Sèks mal, sèks femèl. Men se pa paske yon moun gen vajen pou konprann se yon fanm li ye, se pa paske yon moun gen yon penis pou konprann se yon gason li ye. Fò w pa pran sèks la apati de ògàn jenital la, fò w ale sur le plan génétique. Paske nou se yon èt byolojik, nou gen nan nou menm dè zòmòn mal, nou gen nan nou menm dè zòmòn femèl. Dans chaque homme, il y a une femme, et dans chaque femme, il y a un homme. Selon sa k pi devlope lakay ou a, se li k pral detèmine sèks ou. Ou gen dwa gen yon penis, entre guillemets, en tant que homme, entre guillemets, epi l pa janm an fonksyon. Ou gen dwa gen yon vajen, entre guillemets, en tant que femme, epi vajen w pa janm an fonksyon. C'est le clitoris qui est le pénis de la femme qui est en fonction. Alò, fò nou fè trè atansyon. Gen anpil moun ki desi de yon seri de relasyon, se nan kondisyon sa a yo desi. Lè yo konprann se yon fi ke yo epouze, epoutan se yon òm, lè yo konprann se yon òm ke yo epouze, epoutan se yon fanm. Parfois, il arrive même que yo tous les deux, mâle et femelle, les deux courants sont en proportion d'équilibre kay moun nan. Se sa k fè, le sexe, se yon gwo bagay ke l ye. Lontan, se nan tanp yo te konn al pratike inisyasyon pou kapab fè timoun, pou kapab rale yon antite siperyè nan fwaye a, nan relasyon an. Nou wè mond lan li vin gen yon seri de delenkan ladan l. A tous les niveaux nan sou planèt la, ce sont des désincarnés de basse fréquence, de plan astral inférieur pa rapò a jan relasyon yo fèt. Paske nan yon relasyon seksyèl, ou kapab atire des désincarnés evolye, konsa tou kapab atire des désincarnés involye, ki pa evolye. On koup, pa egzanp, tankou Mari ak Jozèf, yo atire on antite de haute qualité supérieure, l'énergie du Christ. Konsa tou nan yon relasyon ou kapab atire yon demon. Gen de timoun ke w fè, se nan ba astral la ke l sòti, se pwoblèm li vin bay sou latè. Se pwoblèm li vin bay nan fwaye. Se pwoblèm li vin bay nan sosyete a. Timoun sa yo, yo pa t genyen preyalableman yon armoni, yon rityèl pou kreye yon fason pou atire yon àm evolye. Se pa annik rete w fè sèks non. Sèks la se yon gwo bagay ke l ye. Li ka monte w nan setyèm syèl, tankou jan yo konn di li, la nan setyèm chakra a, konsa tou l ka desann ou anba pla pye w. Sa depan de kijan ou pratike sèks la. Nan disiplin yoga, il y a le yoga sexuel, tantra yoga, comment pratiquer le sexe avec différentes positions pour s'accoupler, pour devenir une divinité masculine ou féminine. Vajen an se yon gwo zafè ke l ye. Se sa k fè gen de nèg ki gen rityèl lè yo pral rantre nan relasyon ak medam yo pou yo kapab resite pandan ke y ap fè penetrasyon, pandan ke y ap fè cunnilingus, sa yo rele ti bèf an kreyòl, e vice versa. Lè konsa yo kapte enèji moun nan atravè sèks la, pa rapò a yon felasyon, yon cunnilingus. Ou pa fè bagay sa yo pou nenpòt moun. Si moun nan gen fatra, w ap rale fatra. Si l gen bon bagay tou, w ap rale l. Sèks la, se pa yon jwèt li ye, eta mond lan pwouve sa. Se paske sèks la yo jwe avèk li anpil. Se sa k fè nan mistik serye, nan disiplin espirityèl, ou pa antre nan relasyon seksyèl a nenpòt moun, ou pa antre an relasyon seksyèl konsa. Paske sèks la, ou ka konstwi avèk li konsa ou ka detwi avèk le sèks. Ou pa kouche avèk nenpòt moun. Dènyèman, w te gen yon envite la ki te pale trè byen nan sans sa a. Gen de moun lè w kouche avèk li, li kapte tout sa w genyen de bon lakay ou epi l lage tout fatra ba ou. Ou gen yon nonm k ap kouche a plizyè moun, depoze l. Ou gen yon fanm k ap kouche a plizyè moun, depoze sa. Li pral chache fatra pote ba ou. Se sa k fè nan Bib la, li di w, l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme et ils deviendront une seule chair. Nan sèks ou ka ranmase nenpòt bagay. Gen de moun ki wè chans yo entre guillemets vin fini, vin tonbe, se nan relasyon seksyèl sa ye. Gon seri de vanpir seksyèl tou k ap itilize anpil fi pou yo kapte enèji yo, pou yo mete sou sa yo genyen, yo rele sa maji nwa, sòselri, fetichism. Men, ki pa bon. Gen moun ki viktim de sa. Gen anpil jèn fi ki viktim nan nayivte yo, nan mank dedikasyon seksyèl yo de sa. Kote nèg pran yo, kapte, paske la fanm reprezant la mater, la mère, la mère Thérèse Gaïa. Men la fanm ki gouvèn Ayiti konn mate gason sa yo tou. M gen youn ki te mouri ak devan l monte 17 otè. Li pakouri lemond pou l jwenn solisyon, l pa jwenn. Paske l t al tonbe sou yon pitit Èzili Dantò, la vyèj nwa ki gouvèn laplanèt, ebyen Dantò te fè l peye sa trè chè. Li pran vijinite pitit li, la bèl négrès, yo toujou dèyè bèl fanm nwa. Epi kounye a, li fè misye peye sa trè chè, l pa fouti jwenn solisyon okenn andwa sur la planète. Jiskaske l vin mouri an Ayiti. Ou pa jwe avèk sèks. Ou pa jwe avèk sèks. Donk, espri yo konn gen pitit tou? Yo gen pitit pa yo? Wi, espri gen pitit, wi. Pa egzanp, m ap ba w yon egzanp. Gon seri de Afriken ki te antre an Ayiti. Se pa premyè fwa m ap di sa la. Fò w chache konn kiyès ki pitit kiyès ou ye, wi. Entre guillemets, vous êtes des enfants de Dieu, certes, mais les esprits ont des enfants aussi. Edner Fleurant, fils de Damballa et de Freda, produit du rayon de l'apôtre Jacques. L'apôtre Jacques, produit du rayon 25 et 25 août, c'est le Saint Jacques Majeur qui nous dit ceci: Mon rayon à moi, la vraiment bleu, roi et blanc, je donne à l'homme un pouvoir illimité de se connaître. Mon essence est la spiritualité. Gen fo Sen Jak tou wi nan lari a. Fò nou fè trè atansyon. Sen Jak pa bwè wonm. Gen de antite ki ka fè tèt yo pase pou lòt antite. Sen Jak sa, se pa antite Jean Jacques Dessalines nan, e pa li yo rele Sen Jak Majè? Non, non, sa n'a rien à voir. Yo di m se li menm ki antite sa. Sa n'a rien à voir. Men Dessalines pa t ap fini. Sen Jak Majè. Dessalines pa t ap fini konsa. Li vin lwa kounye a yo di. Dessalines pa t ap fini konsa, ok? Se yon lòt Sen Jak w ap pale ou menm? Je donne à l'homme un pouvoir illimité de se connaître, mon essence est la spiritualité. Gen spiritualité, gen maji, se de bagay diferan. Alò, le Saint Jacques Majeur, se yon enèji de haute fréquence ki fè pati des 12 signes astrologiques ki gen rapò avèk lenèji de Jupiter. Se sa k fè yo rele Sen Jak le Majeur. Nan Konpostèl aktyèlman la, gen gran pelerinaj ann Espay. M pa konn kouman sa ye. Sen Jak de Konpostèl, yo prale nan gran pelerinaj ann Espay pou selebre le Sen Jak Majeur. Alò, sèks se pa yon jwèt, Pierre Richard. E m byen kontan pou m kapab pale avèk la jenès Dayiti. Si w bezwen moun tout bon, si w bezwen lè w kanpe 5 minit ou pa ka kanpe ankò, yon seri de jenn gason swadizan Yo tèlman jete spèm ki se de lenèji solè. Spèm ou se enèji solèy ou wè l fè moun. Ou pa bezwen di w se kisa l ye. Enèji solè. Solèy pa fèt pou pran w nan kabann. Ou fèt pou leve anvan solèy leve. Ou fèt pou leve anvan solèy leve. E enèji solèy sa a, fò w pa pran l tankou je do pou ap jete l adwat agoch, le spermatozoïde, ou wè l ba w moun, sa vle di se yon gwo bagay ke l ye. C'est pas une plaisanterie. Il faut gérer cette énergie. Comment gérer cette énergie? C'est par le travail intérieur, c'est par la méditation, se fason sa a pou konsève enèji ou. Paske chak tan w al nan sèks ou ejakile, ou pèdi fòs, ou pèdi énergie. Il y a une façon de gérer cette énergie pour que vous soyez un homme avec grand H, pas avec petit h. Enben, san tranzisyon Balbito, nou pral kòmanse resevwa apèl oditè, telespektatè nou. N ap di tou, n ap ka bay vibrasyon de nesans nou, n ap kapab kominike dat de nesans nou avèk è de nesans nou, jou de nesans nou avèk envite nou an. Gen yon ribrik konsa. N ap pran e n ap raple nimewo telefòn yo, se 954 214 38 14. Pou zanmi Ayiti yo, se 38 48 12 48. Envite nou, n ap raple li, se le maître spirituel Edner Fleurant. N ap pran yon premye apèl Balbito. N ap mande zanmi yo avan Balbito bese volim nan pou nou. Depi n pa fè sa, malerezman, n ap oblije entèveni pou n remèsye w. N ap di w ke w poko prè pou patisipe nan emisyon an. Ann pran premye apèl Balbito. Bonswa. Alo, bonswa. Bonswa, zanmi m. Bonswa. Wi, silvouplè, mesye a te pale de òm animal, men m pa fin raple m lòt la non. L'homme charnel, l'homme spirituel. Èske l ka ban m. Note kesyon an pou li. Wi, l'homme spirituel, l'homme charnel. Èske l ka ban m diferans ant tou lè 3 sa yo, silvouplè? Mèsi anpil pou patisipasyon. Wi, anplis, m gen yon lòt kesyon ankò. Alezi. E ki lekòl li te ka refere m pou m te ka entegre nan espiritualis la, silvouplè? Ok, espirityalite a. Mèsi anpil pou patisipasyon nan blokis. N ap kontinye resevwa lòt apèl e envite nou jodi an se Edner Fleurant. Il est maître spirituel. Avèk li, byen antandi, n ap analize espirityèlman e mistikman les concepts pouvoir et esprit. Nou gen yon zanmi an liy. Bonswa. Alo? Wi, bonswa, n ap tande w. Alo, bonswa. Alo? Wi, bonswa. N ap tande w. Alo? Zanmi an poko prè, ba l pito. N ap pran yon lòt zanmi, zanmi an poko prè. E lè ou prè, ou ka toujou raple pou w patisipe nan emisyon an. 38 48 12 48, bonswa. Alo, bonswa. Bonswa, zanmi m, kòman nou ye? Alo, bonswa. Wi, bonswa, ou mèt pale. Bonswa. Alo, bonswa. Nou di w bonswa, zanmi m, ou mèt pale. Wi, mwen te gen yon kesyon. Alò, mwen salye envite nou. Mwen te gen yon kesyon, mwen ta renmen konnen ke, etan done ke nan siy astrolojik yo, m t ap fè yon rechèch, e m wè ke gen siy astrolojik ki gen 2 eleman. Alò, e kòm envite a te di ke gen eleman ki pa konpatib avèk yon lòt eleman, bon, m t ap gade Vèso, m te wè Vèso te gen O avèk R. M ta renmen konnen èske O pa konpatib ansanm avèk fe. Ok? E m ta renmen konnen e i konpatib avèk R. M ta renmen konnen kòman m ap ka jere sa si m ta vle avèk yon moun ki gen eleman fe. Mèsi. Mèsi anpil pou patisipasyon nan Blocus. Pa bliye abone avèk chanèl nou an Blocus. Mwen ale sou YouTube epi abone a chanèl nou an e pou ka resevwa nos différentes émissions. Des émissions diverses. Ann pran lòt zanmi an liy. Bonsoir. Alo. Wi, bonsoir. Alo. Mwen fèt 26 novanm. Bonsoir mèt Edner Fleurant. M ta renmen konn sou ki antite, m pa konnen si se tèm nan vrèman. Mwen fèt 26 novanm 1992 a 2 zè, yon jedi. Dakò. Mèsi. Mèsi anpil pou patisipasyon nan Blokis. N ap kontinye resevwa lòt apèl, oditè, telespektatè ak entènot nou yo, n ap raple w, w ap swiv votre émission de prédilection Blocus. Nou gen yon zanmi an liy, bonswa. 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 Mesye a t ap pale, li di ke lè ke n ap fè sèks, nou ka pran des choses positifs et négatifs. Men èske lè nou pran sa k negatif la, nou p ap ka retire l lakay nou? Se sa m ta renmen konnen. Trè enpòtan. Trè bèl kesyon. Mèsi anpil pou patisipasyon nan blokis. Enèji negativ lan, lè l rantre sou li, èske gen posiblite pou retire l? Dakò, n ap pran yon lòt apèl. Bonswa. Wi, alo, bonswa, mesye Pierre Richard. Bonswa, zanmi m. Kòman nou ye? Alo. Anfòm, gras a Dye. Alo. Ou te mèt pale, wi, nou di w bonswa, ou te mèt pale, n ap tande w. Wi, alo. Wi, ou mèt pale, n ap tande w. Wi, alo, mwen fèt, mwen m ap salye mesye Pierre Richard pou emisyon an, epi m ap salye entèvenan an. Mwen fèt 18 mas 1986. Sa di mwen ta renmen konnen ki zeni ki mache avèk mwen, epi tou ki eleman tou nan 4 eleman yo ki mache avè m. Mèsi bokou. Mèsi anpil pou patisipasyon nan Blokis. N ap kontinye resevwa lòt apèl. N ap raple envite nou jodi an nan Blokis nan Temple du Savoir lan se Edner Fleurant. Mèsi anpil. Bonswa, nou gen yon zanmi an liy. Alo? Wi, bonswa, n ap tande w. Wi, bonswa. Bonswa. Wi, wi. Mwen fèt 15 mas on mardi a 2 zè. PM ou AM? 2 zè maten, ok. Dakò, mèsi. Mèsi anpil pou patisipasyon nan Blokis. N ap kontinye resevwa lòt apèl a Blokis e 38 48 12 48 954 214 38 14. Bonsoir. Alo. Bonsoir zanmi m. Wi, bonsoir. M felisite w pou emisyon an, w ap fè yon gwo travay. Fon ti chanje de pozisyon, tann mwen. Fon ti chanje de pozisyon, son an pa byen sòti. M t ap poze entèvenan yon kesyon. Dakò, alezi, n ap tande w. Bon, m ta renmen konnen, lè w gen yon fi kòmsi ki renmen fè sèks toutan, kisa k fè sa menm? Dakò, mèsi anpil. Kòmsi li renmen fè sèks toutan, toutan, toutan. Ki enèji k ap mache avèk fi sa? Dakò. Ki, ok. Dakò, mèsi, nou konprann kesyon. Mèsi anpil pou patisipasyon nan blokis. Nou te ka envèse l tou. Lè yon moun frèt tou, fò poze, fò m konnen ki enèji k avè l tou. Nou tou envèse l. Anpil pou nou. Florence, silvouplè. Mèsi anpil. Nou gen yon zanmi an liy. Bonswa. Bonswa, zanmi m. Ann pran lòt zanmi ba l pito. Zanmi an poko prè. 38 48 12 48 954 214 38 14. W ap swiv votre émission de prédilection Blocus. Alo? Bese volim nan. Wi, alo, bonswa. Tann mwen, tann mwen ba l pito. Bese volim nan pou n ka resevwa w zanmi m. Ou prè? M gen lontan m ap eseye rele la. Alezi, n ap tande w. M gen lontan m ap eseye rele la, m pa ka jwenn nou. Donk, Pwofite. M ta renmen konnen egzakteman 4 eleman sa yo, lè w ap metrize yo, kòman kò w sipoze ye an jeneral? Èske kòmsi gen de bagay pou w pa manje, kòmsi gen de bagay ou dwe manje? Èske w konprann? Oubyen kòmsi gen yon tretman, ki tretman ou ta sipoze bay kò a an jeneral? Mèsi anpil pou patisipasyon nan Blokis. Nou pral pran e nou gon zanmi aletranje. Bonswa. Nou gon zanmi aletranje. Bonswa, li la Balbito. E 954 214 38 14. N ap pran li, li la? Wi, nou gon zanmi Ayiti. Bonswa. Bonswa, bonswa. Bonswa zanmi m, ann ale. Ti Ayisyen m kontan tande w, mesye Edner Fleurant m kontan tande w, emisyon an m renmen l anpil. Mèsi. Mèsi. M ta renmen konnen egzakteman si w ta gen yon dividal medam ke w avè yo, ou vle fè chwa de youn, kouman w ap rekonèt sa k bon an pou pran l? Trè bèl kesyon. Mèsi anpil pou patisipasyon w nan Blokis. N ap pral pran 4 dènye apèl, Balbito. N ap pran 4 dènye apèl. Epi zanmi k pa gen tan poze kesyon yo, nou ka voye kesyon nan WhatsApp lan 37 62 47 95. Bonswa. Nou gon zanmi an liy, bonswa. Alo, bonswa. Bonswa zanmi m, ann ale, n ap tande w. Wi, alo. Ou te mèt pale, wi, n ap tande w. Alo, alo. Wi, wi, n ap tande w. Ah, ok. Wi, e gon fenomèn ke m gen yon pwòch mwen ki ap viv e m ta renmen gon enfòmasyon sou li, sètadi ke e lòske moun nan dòmi, epi lòske pou reveye l, li pa kapab reveye l, se kòmsi li wè se espri l ki sot nan kò l, men kò a pa reveye vrèman. Donk, e m t ap poze kesyon sou sa. Mèsi anpil pou patisipasyon. Note sa pou nou tou. E gen anpil medam ki plenyen, vire tounen, e ni gason ni fi plenyen. Espri ap vin kouche avè yo, si se gason, yo wè fanm, si se fanm, yo wè se gason ki vin kouche avè yo. Ann pran zanmi an liy, bonswa. Bese volume nan zanmi m, nou toujou mande w sa, fè sa pou nou. Dans le cas contraire, nou pap ka patisipe. N ap gade si w bese l pou nou. Wi, alo, bonswa. Wi, bonswa, ann ale, n ap tande w. Bese pou nou, bese. Yeah, men. Fon ti atenye volume nan pou nou zanmi m, silvouplè. Ok, ann ale. Wi, wi. Lesansyèl fèt 27 jen 1975. 27 jen. Se yon jou vandredi, men m pa sonje lè a. Lè a. Dakò. Mèsi anpil pou patisipasyon nan Blokis. Nou rete 2 dènye apèl, Balbito. N ap pran sèlman 2 dènye apèl. Epi gentan voye kesyon nan WhatsApp la pou nou, 37 62 47 95. Nou gen yon zanmi an liy. Bonswa. Alo. Wi, bonswa zanmi m. Emisyon an, m fèt 18 jiyè 1992, yon dimanch a 2 zè. Ou tande l? 8 jiyè 92 a 2 zè, AM ou PM? Alo? 2 zè a maten ou aswè? Bon, nou pèdi kontak lan. Sa pa vin de nou menm. Ann ap pran dènye apèl lan, Balbito. Le dernier appel. Bonsoir. Alo? Wi, bonswa. Wi, bonswa. Alo? Alo, bonswa. Alo? Wi, bonswa. Wi, mwen fèt an 14 fevriye 89. Mari m fèt 11 fevriye. 11 fevriye, m ta renmen konnen sa k fè ke, kòman, kòm, ki enèji kan ki mache avèk nou. 11 fevriye ki ane mari a? Mesye ak 11 fevriye. Poko ale, poko ale, silvouplè. Fon ti rete san liy. Dam nan twò prese. Poko ale, reprann sa w t ap di a pou nou, silvouplè. 11 fevriye, mari ou se 4. Wi, mwen di mwen fèt 14 fevriye, mari m fèt 11 fevriye, sa vle di ke nou fèt nan menm mwa. Mwen ta renmen konnen ki enèji k mache avèk nou. Ki ane mari w fèt? Ou fèt an 89, se li menm? Ki enèji ki mache avèk nou e ki siy de lenkanasyon nou? Fon ti tann nou, fon ti tann. Ou fèt an 89, li menm an ki ane li fèt? Nan ki ane? 84. Mèsi. Ok, dakò. Mèsi anpil pou patisipasyon nan Blokis. Blokis deja k ap prepare l pou l al selebre an grann ponp setyèm anivèsè nou. Pa bliye dat lan se le 15 août prochen. Ou wè se mobilizasyon nou kòmanse avè l bonè, hein, Se trè byen. Enben, ann ale pou les éléments de réponse. Ou te di w ap fè WhatsApp wi la. Wi, WhatsApp lan, non, w ap fini avèk premyè seri epi pou n pran WhatsApp lan rapidman. Ann ale. Gen yon oditè ki mande pou nou, non, non, diferans ant òm espirityèl e òm charnèl, òm animal, e kouman li kapab arive a metrize eleman sa yo nan li menm. Ebyen, lòm animal la li menm, li viv sèlman de sa l wè. Li viv de matyè la sèlman. Li se yon Sen Toma antre giyimè, li pa kwè nan yon seri de bagay, li pa edike, li se yon òm ki a leta brit, sa yo rele a leta solid. Dezyèm òm nan li menm ki se òm e charnèl la, li viv de kò l, li kwè nan kò li, li kwè nan relasyon santimantal li, li kwè nan relasyon seksyèl, li kwè nan relasyon, li manje anpil e li fè sèks anpil. Li fè sèks la tankou yon animal paske li pa gen yon chwa, li jan l vini l pran l. Lòm espirityèl la li menm, li nan yon lòt dimansyon, li menm li pa fonksyone de sèt fason, li genyen metriz kò li, metriz mantal li, e l ap viv sou yon lòt frekans, ki se yon frekans elve. Ou pale de lekòl pou ta ka entegre w, pou ta kapab fè travay sou eleman yo. Ou kapab ale sou entènèt, w a fè rechèch de lekòl. Ou kapab rele m si w vle nan 37 14 33, n a ba w n a ba w direksyon. 37 14 33. De eleman ki se dlo e è ke w retwouve nan siy Vèso. Èske de eleman sa yo kapab mache ansanm? A ma konesans, m konnen siy Vèso se eleman è, m pa janm konnen l gen eleman dlo ladan l tou. On moun ki fèt 26 novanm 1992, 2 6 8, Novanm onzyèm mwa 11 e 8 19, 19 e 1 20, 20 e 9 29 e 9 38 e 2 40, vibrasyon de nesans li se 4 ki ba w mèkredi e samdi. Gen yon moun ki di èske lè w ap fè sèks se sèl bagay negatif sèlman w kapab pran kouman w kapab retire yo, gen plizyè fason w kapab retire sa ki pa bon lè w pran nan relasyon seksyèl. Gen maladi seksyèlman transmisib, ou kapab ale kay doktè pou sa. Gen de moun ki gen dèyè pou resèt natirèl pou pèmèt ke w remedye avèk jan de bagay negatif sa yo. E gen beny ou kapab pran tou pou kapab retire vye flid e moun nan sou ou, vye bagay negatif sou ou, gen beny pou sa, bain de purification. Gen yon moun ki poze, ki mete dat de nesans li la a, se 18 mars 1986 ki eleman, 18 mas se siy pwason se eleman dlo 1 e 8 9 e 3 12 1 e 3 9 22 8 30 36 36 3 plis 6 donn 9 vibrasyon de nesans moun sa se 9 9 se chans Jupiter jeudi e amour vendredi 15 mas mardi. 15 mas se pwason, eleman dlo. A 2 zè, moun nan pa t presize si se 2 zè di maten ou 2 zè de laprèmidi. Mardi, 2 zè di maten, 1 è se mas, 1 è di maten se mas, minwi se, 1 è di maten se mas, 2 zè di maten se solèy, moun nan fèt sou enèji solè. Alò gen eleman dlo, gen eleman fe ki antre nan vi moun sa. Gen yon oditè ki te poze nou kesyon sa, yon moun ki sou, yon fi ki sou sèks toutan. Se pa fi sèlman k konn sou sèks toutan, gen gason k konn sou sèks toutan tou. Kisa k ka koz yon moun li sou sèks toutan? Ebyen se yon moun ki vibre sou premye chakra ki è le chakra du sexe. Epi tou si se moun ki pa gen ankenn aktivite l ap fè, ki pa gen dot preokipasyon, se yon moun k ap viv nan wazivte, ebyen li kapab pèmèt ke moun sa tout lajounen, tout lannuit, se sou sèks li ye sèlman. Li pa gen dot preokipasyon, li fokis sou premye chakra. Se yon dezekilib kay moun nan, moun sa li bezwen ekilibre, ke l gason ke l fi. Se yon atachman tou a la matyè, atachman o kò. Kòman metrize lè 4 eleman e ki tretman yon moun kapab fè pou w kapab arive a la metriz dè 4 eleman, èske gen bagay ou dwe manje pou sa? Ki travay ou dwe ka fèt sou sa? Gen jèn ki se pirifikasyon, gen alimantasyon ki enpòtan nan sa tou. Yon moun ki gen plizyè fi, li mande kòman l kapab fè yon chwa de youn ladan yo. Ebyen, l ap trè difisil pou nou ede w nan sans sa a. Fò n ta gen dat de nesans ou premyèman, epi lis fi ke w genyen an plizyè yo, kòman w ta kapab chwazi youn pami yo. Si w vle fè sa, w kapab rele nou nan 37 14 30 13 oubyen kite sms. Kò astral k ap pede deplase toutan, se kò astral moun nan ki kite kò fizik li. Se son kò astral. Ebyen se yon dezòd ke l ye, kò astral la pa ka tout lajounen, toutan moun nan l ap sòti kite kò fizik li, li riske rete lòt bò a sou plan astral la, yon lè li pa antre nan kò a ankò. Moun sa li bezwen swiv yon tretman de reyabilitasyon, darmonizasyon kò fizik li avèk kò astral li. Espri ki konn kouche ak moun nan dòmi, se bagay k ap fèt toutan, se yon skandal li ye nan nwit. De moun espri ap vin kouche avèk yo, pafwa l se espri antite feminin, pafwa l se espri antite maskilin. Pafwa se yon seri de dezenkarne ki te trè ata. Enkib e sikib. Pa fòseman, hein. Pa fòseman. Ok. Pa fòseman. Gen lòt toujou? Wi, gen dezenkarne ki te trè atache a la matyè, ki pa nan kò ankò, ki pwofite pran woulib sou moun pou yo fè bagay ak moun. Ok. Gen de lespri tou ki renmen fè sa, ki vin kouche a moun nan dòmi. Alò, pou kapab mete w alabri de tou sa, n ap ba w yon resèt, si w vle w a itilize li, w ap wè l ap mache trè byen. W ap mete yon men sèl, gwo sèl nan 4 kwen chanm ou. Yon men sèl, gwo sèl lanmè a nan 4 kwen chanm ou. W ap chanje l chak 3 jou. Epi w ap benyen avèk lay vyolèt, w ap pile avèk yon ponyen sèl, w ap pile lay vyolèt ak sèl, byen pile, brase, ou fin benyen ak dlo ak savon nòmal anvan, ou siye kò w, epi dlo sa a ki ou pile lay vyolèt ak sèl la ladann nan, ou mete l nan yon, ou mete engredyan sa a nan yon ti dlo, epi w benyen avèk li, byen benyen, foubi kò w, kite kò w seche pou kont li, mete yon chemiz de nwi oubyen yon chemizye, slip, chemizèt pwòp, kilòt sou ou, ou dòmi. Epi antite sa yo ap kanpe lwen w. Ou kapab tou fè ansanse chanm ou avèk jiwòf. Ou kapab limen yon ti dife, epi w pran jiwòf ou lage ladan l. Epi l ap mete yon odè nan sann nan k ap chase, nan chanm nan k ap chase tout antite negativ. Tout eleman sibtil sa yo, sikib sa yo, antre giyimè, ki kapab vin nwi a somèy ou, k ap vin antre an relasyon avèk ou, ki pa bon pou ou. Paske lè antite a vin dòmi avèk ou konsa, si l gen bagay negatif, li lage yo anndan w. N ap pran dènye. Dènyè kesyon. Trè kout, trè kout. Ou gen 30 segonn, pwofesè. Se dam ki te poze kesyon, mari l fèt 14, li fèt 14, 1 4 5 2 7 1 8 9 17 8 25 9 34. Dam sa se yon dam klè li ye, vibrasyon l se 7, lin Neptune, 11 fevriye, 2 2 4 1 5 9 14 8 22 4 26, 2 6 8 ki ba w Saturne. Madam nan de koulè klè, fi a e mesye a de koulè nwa. Ebyen, se yon vyèj nwa ki mache a mesye a, yon vyèj blanch mache avèk madanm nan. Bay yon nimewo telefòn si gen zanmi ki vle rete an kontak avèk ou, Edner Frère. Si nou vle rete an kontak, nou genyen 37 14 30 13. 37 14 30 13, nou kapab antre an kontak avèk mwen. Nimewo WhatsApp, se 38 13 89 73. 38 13 89 73 pou WhatsApp. Mèsi anpil. Envite n te gen jodi an nan Blokis, n ap raple w li, se le maître spirituel Edner Fleurant. Avèk li, nou t ap analize espirityèlman e mistikman les concepts pouvoir et esprit. Mèsi anpil du fait ke w te mete w disponib pou nou jodi an. Mèsi. Epi, rapidman, avan n ale, men sitasyon n pote pou jodi an, Le pouvoir spirituel est royal et la puissance spirituelle est divine, selon Claude Némia. Epi, le secret de votre réussite est déterminé par votre agenda quotidien. Tout se résume à ce que vous faites aujourd'hui, selon John C. Maxwell. Et puis la loi de l'attraction est plus compréhensive lorsque vous vous voyez comme un élément, comme un aimant obtenant de plus selon la façon dont vous vous sentez, selon Abraham Hicks. Epi men ekspresyon fransèz nou pote pou jodi an, ou konn wè ou gon moun epi li pase wè w, epi li di, m di bonswa sèlman, m pa rete non. M pa rete, m di m salye l epi ale. Oubyen w gon mari, ou pa wè l depi maten, l vin di w bonswa sèlman. Oubyen l sòti rapidman. Ann gade ki ekspresyon ki apwopriye avè l lè sa w ka di moun sa, li antre an kou de van oubyen sortir en coup de vent trè trè rapidman sa siyifi. Vwala, mèsi a vous tous et à vous toutes ki t ap swiv Blokis. Pou te prezante w li nan mikwo a non pa m se Pierre Richard Guillaume, ke tout moun konnen sou non PRG. Bonsoir politiquement, socialement et économiquement. Merci de votre fidélité. Merci d'avoir choisi Blocus, votre émission de prédilection, votre émission imbattable. Bonsoir.